Entre dominicano y haitiano somos un pueblo de Dios. Gloria a Dios. Yo quiero el año, si Dios quiere, si Cristo no viene, no regresa, vamos a celebrar juntos, unidos. No va a haber no. Amén. Yo estaba en una conferencia en la capital Santo Domingo. Y un varón de Dios, yo uso grandemente, un profeta americano. Sino, él está hablando sobre el tema, porque la iglesia está dividida. La iglesia no hace su trabajo como debe hacer aquí en la tierra para unirnos como un solo pueblo, como un solo pueblo de Dios, para orando a Dios por la situación que está pasando por ese otro pueblo. Sino es la iglesia que tiene compromiso, porque la iglesia está dividida. Los hermanos dominicanos están a un lado, los hermanos haitianos están a otro lado. Parece que Dios está dividido. No, somos un pueblo de Dios. Nosotros somos ciudadanos del cielo. Somos ciudadanos como del cielo. Nuestra ciudadanía está en los cielos. Debe poner somos hermanos, somos hermanos, somos hermanos, somos hermanos. No debe que, gloria a Dios, bien unido. No debe que tiene cosas en su corazón, no. Somos pueblo de Dios, debe que amar uno a otro. Bien, siempre contento. Hoy 15 años de batalla, de lucha, de prueba, de nou kapab kriye Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus, nous a secourus. Et 15 ans de victoire, 15 ans de victoire, de bataille, gloire à Jésus. E nou di Bondye mèsi pou sa. E jiska prezan, kenbe nou. Glwa se pou li, amèn. E l ap kontinye travay jiskaske, glwa a Jezi, li leve pèp li a sou tè sa. E m di tout vizitè, vizitez ki la avèk nou maten an, ke Bondye va beni nou. Espesyalman nou gen gwoup jèn sa ki toujou la avèk nou. E toutalè aprè mesaj nou pral, si y ap chante, n ap remèt yo, nou pa konnen. E pa mwen ki anchaje pwogram nan, se madan pastè a. Amèn. Si n ap chante, nou va bay madan pastè a, e nou va ba l yon ti papye. Nou va jis fè konnen n ap chante pou laglwa de, nou pare pou nou chante, pa vre? Pou laglwa de Dye. Tousuit aprè mesaj. Men, todo es importante aquí, la adoración, la alabanza, eso es. Pero hay una cosa que es más importante. Es la palabra de Dios. Yo sé Dios va a hablar hoy. Dios tiene provisión para el pueblo. Gloria a Dios. Porque sin palabra no puede vivir. Porque Cristo es la palabra, es el pan de vida. Debe que alimentar cada día de la palabra de Dios. Es un honor, un placer. Primeramente, yo voy a entregar al pastor que va a presentar el predicador. Por la gloria y la honra de Dios. Que se trae. Gracias, pastor. Dios le bendiga, hermano. Amén. Aleluya. Damos la gracia a nuestro Dios y Salvador Jesús por su misericordia y su gran amor que ha tenido por cada uno de nosotros. Amén. Aleluya. Qué bueno ha sido Dios. Quiero felicitar a toda la iglesia por su aniversario. Amén. Muchas felicidades y que Dios continúe bendiciendo a cada uno de ustedes. Amén. Después oramos al Señor, porque este lugar era prestado. Enben, lè sa, kote sa, se prete nou te prete l. Que queríamos comprar un terreno para construir una Enben, nou te vle achte yon teren pou nou te ka fè kay pou Bondye. Y una señora que vivía cerca por aquí, Gen yon dam ki te viv trè pre la. Un día se acercó a nosotros. Lè yon jou l apwoche bò kote nou. Y dijo que vendía ese terreno. Li di l ap vann teren sa. Y lo compramos, hermano. Enben, l achte l. Nos metimos en fe. Yo mete lafwa yo. Tuvimos muchos problemas para pagar ese dinero. Yo te gen anpil difikilte pou yo te peye lokalite sa a. Men Bondye ede yo. Dios nos ayudó. Bondye ede yo. Así que yo veo que hemos crecido mucho también aquí. Enben, gade la, nou fè anpil pwojè, nou grandi. Ya no cabemos casi. Enben, pa gen kote la pou kenbe moun. En los próximos días va a haber que poner una pantalla allá afuera. Enben, nan jou k ap vini yo, l ap mande pou nou mete yon gran pantay deyò a. Pero quiero alentarlo en este aniversario a ustedes, a todos los que trabajan aquí. Enben, a chak moun ki la pou 15èm anivèsè sa a. Yo creo que debemos de ir orando por un terreno propio. Enben, koulye a, nou dwe kòmanse priye Bondye pou nou gen yon teren. Yo no sé si usted tiene fe, hermano. Mwen pa konnen si ou gen fè, frè mwen. Pero si alguien tiene fe, Si yon moun gen lafwa, eso es posible. L ap jwenn li. Cuando yo dije que vamos a comprar ese terreno, hermano, Enben, lè l di nou pral achte teren sa a, muchos hermanitos dijeron: "Pastor, no tenemos dinero". Men anpil nan frè yo te di, pastè, nou pa gen lajan. Y yo le dije: "Tú y yo quizás no tenemos dinero. Enben, mwen menm ansanm avè w, petèt nou ka pa gen lajan. Pero Dios conoce a alguien que sí tiene dinero. Men Bondye konnen kiyès ki gen lajan. Que va a tocar su corazón". Enben, l ap touche kè yo. Amén. Amèn. Y compramos el terreno, hermano. Li achte teren an. Y no teníamos ni agua para limpiar la iglesia. Menm dlo yo pa t genyen pou yo te lave legliz la. Teníamos que ir donde los vecinos que nos regalen una cubeta de agua para poder limpiar. Enben, y ale kote chak vwazen pou yo mande yo yon bokit dlo pou yo kapab lave legliz la. Y había vecinos que nos decían que no, Gen moun ki pa t ba yo. Que no tienen agua. Yo pa gen dlo. Bueno, íbamos a otro lugar. Enben, y ale lòt kote. Tocábamos otra puerta. Yo frape lòt pòt. Y a veces también nos decía que no. Men gen lòt ki di yo pa genyen. Y volvíamos a otra casa entonces. Enben, y ale lòt kote ankò. Si no podía regalar un cubo de agua para limpiar la iglesia. Èske yo kapab fè nou kado yon bokit dlo pou yo lave legliz la? Y a veces ahí nos decía que sí. Enben, genyen ladan yo kèk ki di wi, yo kapab. Y con toda esa dificultad, hermano, Enben, avèk anpil difikilte sa yo, frè m yo, nosotros comenzamos nuestra iglesia. Nou kòmanse nan Bondye. Y seguían tirándole piedra encima. Men yo toujou ap kontinye tire wòch. Y ya cuando compramos el terreno Lè n achte teren an, que queríamos construir, nou vle konstwi. Un día Dios tocó el corazón de un misionero Enben, yon jou, Bondye touche kè yon misyonè del estado de la Florida. Nan Florida, Miami. Cuando llegó aquí a la iglesia, hermano, Lè l rive legliz la, él comenzó a llorar li kòmanse kriye. Y sintió por el Espíritu Enben, li santi nan Sentespri, regalar la primera ofrenda li santi pou l ta bay premye ofrann nan, para que comiencen a construir. Pou yo kapab kòmanse konstwi. Y así empezamos, hermano. Enben, konsa yo kòmanse. Empezamos los hermanos mismos colocando bloc. Enben, menm frè yo menm yo moutre blòk. Salían de su trabajo y venían a la construcción. Enben, yo soti nan travay pa yo, yo vin travay yo menm. En ocasiones eran las 12 de la medianoche. Enben, gen anpil fwa yo menm se a Nosotros minwi. estábamos ahí pegando bloc. Yo kontinye ap moute blòk. Para el otro día regresar entonces a nuestro trabajo. Poutèt lòt jou pou yo kapab tounen ankò nan travay yo. Y así, hermano, comenzamos nuestra iglesia. Enben, se konsa legliz la kòmanse. Yo quiero que en este aniversario usted piense en eso, hermano. Enben, menm jan tout ap renmen pou anivèsè sa a. Vamos a ir viendo cualquier terreno por ahí. Enben, ann kontinye depoze toujou. Algún día va a aparecer un terreno y Dios va a tocar el corazón. Enben, yon jou Bondye kapab touche kè youn, yon teren nou kapab renmen. Ponga usted que en los próximos 2 años podamos reunir 300 mil pesos. Petèt nan 2 zan ankò nou kapab reyini 300 mil. Yo estoy seguro vamos a conseguir lo que estamos buscando. Enben, mwen trè si avèk kòb sa a nou kapab kòmanse. Pero hay que hacer algo, hermano. Enben, nou dwe fè efò. Y me motivé a decirle esto, hermano. Men mwen kontinye ap motive ou menm, frè m yo. Porque en 2 años, hermano, 2 zan, frè m yo, este lugar quedaría muy pequeño. Enben, apre 2 zan ankò, lokalite sa ap trè piti. Y tenemos que hacer algo. Nou dwe fè bagay. Yo quiero que piense en eso en el nombre de Jesús. Nou dwe panse nan non Jezi. Amén. Ojalá esta misma tarde, antes de irnos, Enben, petèt nan menm apremidi sa, anvan n ale, alguien se le acerca al pastor. Enben, petèt yon moun kapab rankontre pastè a. Pastor, aquí están los primeros 2000 pesos para la cuenta. Enben, pastè, men premye 2000 goud mwen bay, mwen menm. Finalmente quiero terminar con esto, hermano. Enben, mwen kapab tèmine avèk sa. Cuando íbamos a construir el baño de la iglesia, Lè n ap kontinye konstwi legliz la. Porque no teníamos tubería, no teníamos llave para buscar agua. Nou pa t genyen tou, nou pa t gen anyen pou nou te kapab al chèche dlo. Yo decidí comprar los tubos para la tubería, para la conexión de la llave del agua. Enben, nou te kontinye mete ansanm pou nou te kapab achte tou pou kote dlo a t ap soti a pou nou te ka mete l. Y yo lo compré y lo puse en una esquina de la iglesia. Mwen mete l nan yon lekin nan legliz la. Y dije a la iglesia: "Hermano, aquí están los tubos." Enben, nou di legliz la, men toub yo. Mucha gente nos está negando el agua por aquí. Enben, pyès moun pa t wè dlo ki te gen bò la. Tenemos que hacer nuestra propia conexión. Enben, nou te genyen pwòp ide pa nou genyen pou Y yo sé que tenemos pocos recursos. Nou menm, nou kapab genyen mwens efò. Pero ya yo di mi aporte, yo puse primer granito de arena. Enben, mwen mete premye grenn nan. Vea los tubos ahí donde están. Men toub yo kote yo ye. Y cada culto, Enben, chak kilt, los hermanos veían los tubos. Frè, chak kilt nou fè, frè yo gade yo wè toub yo. Y yo les decía: "Hermano, si alguno de ustedes siente en su corazón dar una ofrenda" Èske frè m yo, èske w santi sou kè w pou ka bay yon ofrann? "para hacer la conexión del agua", Pou nou kapab kontinye mete toub yo. Ya los tubos están comprados. Men toub yo la. Y se levantó una hermanita. Enben, gen yon ti frè, yon ti sè ki leve. La que menos recursos tenía en la iglesia. Sè ki te gen mwens èd la. Ella dijo que estaba ahorrando en su casa. Enben, li te gen lakay li, ti kòb li t ap sere. Y quería dar todo su ahorro. Enben, l ap bay tout sa l te genyen. Y dio 1000 pesos. Li bay 1000 goud. Y así empezamos. Enben, kòmanse. Hasta tener toda la conexión. Enben, apre tout koneksyon fin fèt. Y pusimos la conexión del agua. Enben, kote dlo, koneksyon dlo a. Y construimos el baño. Enben, yo kòmanse konstwi. Y ahí tenemos mucha agua, hermano. Enben, koulye a gen anpil dlo. Así es que hay que empezar. Enben, se konsa yo te kòmanse. Se empieza de muy cero. Enben, yo te kòmanse nan ti piti. De muy pequeñito. Yon ti piti. Alguien pensará, eso es insignificante. Enben, kisa sa siyifi? Pero eso insignificante. Enben, sa pa siyifi anyen. Es lo que Dios utiliza. Enben, sa Bondye ta para hacer algo grandísimo. Pou kapab fè gran bagay. Amén. Así es que motivo, hermano, en este aniversario quiero dejarle con ese pensamiento. Enben, mwen motive nou chak ki la nan 15èm anivèsè sa a pou nou ka kòmanse, enben, panse yon lòt fason. Dios le bendiga y Dios le guarde. Bondye beni w, Bondye swiv w. Quiero dejar al pastor Jafé Ademar, que es que va a predicar la palabra de Dios. Enben, mwen kontinye pou m remèt pastè a ki pral preche a ansanm avè w. Dios le bendiga. Dios le bendiga más. Bondye beni w anplis. Me siento bendecido. Mwen santi trè kontan. Por estar compartiendo. Pou m kapab konpati oubyen pataje. Con ustedes, mis hermanos. Amen, avèk ou menm frè m yo. Porque al igual que a mí, Menm jan avèk mwen menm, la misericordia de Dios mizèrikòd Bondye, nos ha alcanzado. Pou sa li fè pou mwen. Y por eso somos bendecidos. Enben, poutèt sa nou beni nan Bondye. Gloria a Dios, mi nombre Non mwen es Jafé, Jafé Alemán. Jafet Alman. Gloria a Dios. Gloire à Dieu. Quiero cantar Mwen vle chante una canción antes de predicar, gloria a Dios. yon chante avan mwen preche. Gloria a Jesús. Y quiero que usted le diga al Señor Mwen vle ou menm ou di Bondye que prepare su vida pou l prepare lavi l para recibir la palabra de Dios. pou m kapab resevwa pawòl ou. Gloria a Jesús. Amen. Hermano, gloria a Jesús. Bòn benediksyon. Sube un poquito. Bondye li menm li gen yon bi pou mwen ansanm avè w. Y Él sabe de qué tenemos necesidad. Enben, nou dwe konnen nou gen yon nesesite. Y sabe que uno como predicador Enben, ou menm kòm yon moun k ap preche, lee mucho la Biblia, nou li anpil pawòl Bondye a. Tiene muchos mensajes, Nou gen anpil mesaj. Pero no es lo que yo quiera dar, Men se pa sa mwen menm vle bay la. Sino lo que el Señor quiere que yo te dé. Enben, sa Bondye vle pou l ba ou a, se li l ap ba ou. Porque lo que yo tengo que darte, Enben, sa l ta renmen ba ou a, no te lo doy yo, li p ap ba ou li menm. Sino el Señor Enben, se Bondye k ap ba ou. Te da para que tú recibas. Enben, pare pou w kapab resevwa. Yo quiero que nos pongamos sobre nuestros pies. Enben, nou vle pou nou kapab kanpe sou pye nou. Y vamos al libro de Juan. Enben, nou pral li nan liv de Jan. Capítulo 8. 8. Versículo 3. Vèsè 3. Juan capítulo 8. Jan chapit 8. Versículo 3. Vèsè 3. Gloria a Dios. Gloire à Dieu. Vamos a leer la palabra. Nou pral li pawòl Bondye a. En el nombre de Jesús. Au nom de Jésus. En el nombre de Jesús. Dice de la siguiente manera. Entonces los escribas y los fariseos le trajeron una mujer sorprendida en adulterio y poniéndola en medio. Direktè lalwa yo ak Farizyen yo mennen yon fanm ba li. Yo te mare fanm nan nan adiltè, yo mete l kanpe devan tout foul moun yo. Palabra de Dios. Pawòl Bondye. Le dijeron: Maestro, esta mujer ha sido sorprendida en el acto mismo de adulterio. Epi yo di Jezi konsa, Mèt, yo kenbe fanm sa a nan men ap fè adiltè. Siguiente. Y en la ley nos mandó Moisés apedrear a tales mujeres. Tú, pues, ¿qué dices? Moyiz te bay lòd nan lalwa a pou yo touye yo lè konsa ak kout wòch. Men ou menm, kisa ou di nan sa? Siguiente. Mas decían tentándole para poder acusarle. Pero Jesús, inclinado hacia el suelo, escribía en tierra con el dedo. Yo t ap di sa paske yo te vle pran l nan pèlen pou yo te ka akize li. Men Jezi bese tèt li atè, epi avèk dwèt li, li kòmanse ekri atè a. Y como hicieran en preguntarles, se enderezó y les dijo: El que de vosotros esté libre sin pecado, sea el primero en arrojar la piedra contra ella. Men moun yo t ap kouvri l ak kesyon. Jezi leve atè a, li di yo: Se pou moun ki konnen li pa janm peche a bay premye kout wòch la. E inclinándose de nuevo hacia el suelo, siguió escribiendo en tierra. Apre sa, li bese tèt ankò yon dezyèm fwa, li pran ekri ankò. Pero ellos, al oír esto, acusados por su conciencia, salían uno a uno. Comenzaron desde los más viejos hasta los más postreros, y quedó solo Jesús y la mujer que estaba en medio. Lè yo tande pawòl sa yo, yonn apre lòt, y al fè wout yo. Premye moun ki te mete deyò, se te sa ki pi gran an. Jezi te pran pou kont li ak fanm Jezi rete pou kont li ak fanm lan ki te kanpe devan li. Enderezándose Jesús, y no volvió nadie sino a la mujer, le dijo: Mujer, ¿dónde están los que te acusaban? Ninguno te condenó? Lè sa a, li leve, li di fanm lan: Madanm, kote moun yo? Pèsòn pa kondane w? Ella dijo: Ninguno, Señor. Entonces Jesús le dijo: Ni yo te condeno, vete y no peques más. Li reponn li: Pèsòn non, Mèt. Jezi di li: Mwen menm tou, mwen p ap kondane ou, ou mèt ale, men pa janm fè peche ankò. Gloria a Dios. Gloire à Dieu. Señor, gracias por tu palabra. Gracias porque son fieles y verdaderas, Señor, porque tú lo bendices. Ministra, transforma, Señor, y llega hasta los corazones en esta hermosa tarde, en el nombre de Jesús. Amén. Gloria a Dios. Puede sentarse, gloria a Dios. Ou kapab chita. Gloria a Dios. El tema de este mensaje: Tèm mesaj la: Humíllate, Desann ou. No te detengas. Humíllate, Desann ou. No te detengas. Toujou kontinye desann. Pa kanpe. Aquí vimos una mujer Ebyen, gen yon fanm. Que según la ley de Moisés Ebyen, lalwa Moyiz la di. Estaba sentenciada a morir apedreada. Ebyen, fanm sa a te gen penitans pou l te kapab mouri avèk kout wòch. Nosotros en la vida, Nou menm nan lavi nou, por ser cristianos, ebyen, dèske nou se kretyen, constantemente somos apedreados. Ebyen, nou ka pa prè pou yo ban nou kout wòch. Somos acusados. Nou, yo akize nou. Constantemente. Ebyen, nenpòt fason oubyen jan sa ye. La gente nos humilla. Yo toujou imilye nou. La gente nos hace daño. Enben, yo fè nou, yo Para que no le sirvamos al Señor. Pou nou pa resevwa Bondye. Esta mujer era culpable. Fanm sa a. Y ella lo sabía. Yo te akize l, men l pa t konnen. Pero había algo en ella. Gen yon bagay nan li menm. Que le daba esperanza. Ki ba l esperans. Y era Li menm. Que estaba frente a Jesús. Men l te devan Jezi. Y cuando estaba frente a Jesús, Lè l devan Jezi. La acusaban y le decían: Moun ki t ap akize l yo di: ¿Qué opinión tiene Jesús acerca de esto? Ki opinyon Jezi kapab bay de sa? Y Jesús no abrió su boca. Jezi pa t janm ouvri bouch li. Jesús se inclinó. Jezi bese. Jesús se humilló. Li bese. Y comenzó a escribir. Li kòmanse ap ekri. En la tierra. Sou tè a. En silencio. An silans. Sin decir una palabra. San ke l pa di yon pawòl. Él estaba escribiendo en tierra. Men l t ap ekri atè a. Mientras ellos acusaban a la mujer. Pandan moun ki t ap akize fanm nan. Mientras ellos le decían que tenía que ser apedreada. Pandan moun yo ki t ap akize l la di yo dwe kalonnen l ak kout wòch. Y cuando se levantó y se puso sobre sus pies, Men lè l kanpe sou pye l, le dijo, li di, El que esté Moun libre de pecado, ki konnen l pa gen peche a, tire la primera piedra. Voye premye kout wòch la. ¿Sabe qué es lo que pasa con el pecado? Ou konnen sa k pase avèk peche? ¿Sabe qué es lo que pasa con la lucha que tenemos? Èske w konnen sa k genyen antre batay n ap mennen an? ¿Sabe qué es lo que pasa cuando la gente nos acusa? Èske w konnen sa k genyen lè yon moun akize w? Que quiere que no estemos bien con Dios. Enben, li pa ta vle pou mwen menm ansanm avè w pou nou byen nan Bondye. Que quiere que pequemos. Li vle pou n peche. Que quiere que nosotros estemos destruidos. Enben, li vle pou nou detwi. Y estemos avergonzados. Pou nou kapab wont. Pero si Jesús está contigo, Men si Jezi ansanm avè w, y tú te humillas, enben, yo imilye w. Y te rindes ante Él, Si Jezi ansanm avè w, ou bese devan l, entonces Él dará la salida a tu situación. Enben, l ap ba w, l ap montre w kòman pou soti nan sitiyasyon an. Y dice la Biblia que el que se humilla Enben, Bib la di si nou desann nou, será ensalzado. Enben, l ap redrese w ankò. Mas el que se ensalza será humillado. Moun sòt la, li menm, li pa vle bese. Y aquellos estaban ensalzados. Dèske yo sòt. ¿Y qué pasó que le dijo? El que esté libre de pecado, Enben, l di yo, moun ki konnen l pa fè peche a, tire la primera piedra. Voye premye kout wòch la. ¿Y qué tuvieron que hacer? Sa yo dwe fè? Tuvieron que irse. Yo dwe ale. Todos se fueron. Yo tout ale. Y nada más quedó la mujer. Enben, sèlman rete fanm nan Y Jesús. Avèk Jezi. Pero cuando ella quedó sola, que ella creía que iba a ser apedreada. Enben, lè fanm nan gade, li wè se sèlman avèk Jezi, li konnen yo ta pral kalonnen l. Así mismo nosotros a veces nos sentimos solos. Enben, anpil defwa, mwen menm ansanm avè w, nou santi nou sèl. Nos sentimos sin apoyo. Nou santi nou pa gen moun ki pou ede nou. Nos sentimos sin amigos. Nou santi nou pa gen zanmi. Nos sentimos sin familia. Nou santi nou pa gen fanmi. Nos sentimos lejos de donde nosotros nacimos. Enben, nou santi nou lwen de kote nou fèt la. Nos sentimos que no pertenecemos a ese lugar. Enben, nou santi nou pa fèt pou nou rete kote sa a. Pero si Jesús dice, Men Jezi di, si tú te humillas, enben, si ou desann ou, yo te voy a perdonar, enben, m ap padone w, yo te voy a levantar, m ap leve w, y voy a hacer men m ap fè w, cosas grandes contigo. M ap fè gran bagay avè w. Y no importa las veces que fallaste, Enben, sa pa enpòtan lè nenpòt fason nou te ap Y no importa tonbe. las veces que han pasado situaciones en tu vida, Enben, sa pa fè menm si w ap pase anpil bagay nan lavi w. yo te he señalado Yo te anonse lonje dwèt sou ou para que me sirva pou w ka kontinye swiv mwen. Y para que testifique Enben, pou w kapab idantifye lo que yo he hecho contigo. Enben, sa m fè pou ou menm. Y ahí le dijo a la mujer: "Vete y no peques más." Enben, l di fanm nan, ale, pa peche ankò. Y Dios te dice: "Es tiempo de que te humilles, pero que no te detengas." Enben, l di, se tan pou imilye w, men se pa tan pou rete atè ankò. Es tiempo de que tú te mantengas bajo la cobertura de Dios. Enben, se tan pou rete anba kouvèti Bondye. Hay momentos que tienes que hacer silencio, pero tienes que mantenerte caminando en el Señor. Amen. Gen tan pou rete an silans, men se pou kontinye nan Bondye. Porque no se camina con mi fuerza. Amen, paske m p ap mache avèk fòs pa m. Sino con la fuerza del Señor. Amen, avèk fòs Bondye. Yo no voy a tener mi victoria. Amen, m pa ka gen viktwa m. Sino Él me va a dar la victoria. Amen, se li menm k ap ban m viktwa. Mire, le voy a rectificar algo. Mwen ap di w yon bagay. Yo tengo muchas amistades. Mwen gen anpil zanmi. De nacionalidad haitiana. Ki gen nasyonalite ayisyèn. Pastor. Pastè. Gente que trabaja conmigo. Yo trabajo en la obra Santiago Center. Enben, Ayisyen ki travay ansanm avè l. Con cuatro personas. Gen kat zanmi ou gen kat moun. Y uno de ellos. Youn ladan yo. Tuvo un accidente trabajando. Li fè yon aksidan pandan l ap travay. Y le produjo infección. Li bay yon enfeksyon. Yo le dije, vaya al hospital. Li di ale lopital. Para que te puedan ayudar con tu pie. Enben, pou yo kapab ede l avèk pye a. Y él me dijo, no, no. Digo, pues, está bien. Li di, non, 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 li santi l byen. Yo voy a ir a la farmacia y te voy a comprar los medicamentos que tú necesitas. Li di l prale nan famasi a, l ap achte medikaman l bezwen yo. Le compré los medicamentos que él necesitaba. Li achte medikaman yo te bezwen an. Se lo entregué para que él se lo tomara y se pusiera una crema. Li ba li yo pou l kapab bwè epi l achte yon krèm pou li. Pero al pasar los días, Jou pase. Su pie no ha sanado. Pye a pa geri. ¿Y sabe por qué? Ou konn pouki? Porque no cree en el Señor Jesucristo. Paske l pa kwè nan Senyè Jezi. Sino porque cree en Satanás. Paske li menm li kwè nan Satan. O fetí, como él dice. Gloria a Dios. Pero ¿qué pasa? Sa k pase? Yo le dije, voy a orar por ti. Li di, m ap priye pou ou. Él me dice que no. Li di non. Yo le dije, déjame orar por ti. Li di, kite m priye pou ou. Él me dice que no. Li di non. Porque está negado. Li nye. Y cerrado. Li fèmen. A la humillación. Pou l desann li. Para que Cristo rompa. Pou Kris kapab chire l. Todas las cadenas. Tout chenn yo. Que lo va a sanar primero en su corazón. Enben, premyèman, l ap sove kè l. Y después físicamente. L ap geri l fizikman. Y muchas veces nosotros. Anpil defwa, mwen menm avè w. Tenemos tanta lucha sin importar quiénes somos. Enben, nou toujou gen anpil batay. Sin importar dónde trabajemos. San enpòtan de kote n ap travay. Sin importar con quién estemos. Enben, nenpòt kote nou kapab ye. Pero se nos olvida que tenemos a Jesús de frente. Men anpil defwa nou bliye si nou gen Bondye devan nou. Jesús de frente está ahí. Enben, Bondye, Jezi devan nou. Para levantarte. Pou l kapab leve nou. Para fortalecerte. Pou l kapab ban nou fòs. Para llenarte con tu Espíritu Santo. Pou l kapab plen nou avèk Lespri. Gloria a Dios, aleluya. Para que el Espíritu Santo obre, aleluya, gloria a Dios. Si alguien tiene necesidad de que oremos, puede pasar aquí, gloria a Dios, aleluya. Si yon moun ki bezwen èd de priyè kapab avanse pa devan pou priye.